Bonswa, bonswa, ou bonjou, sa depann de lè ke ou pral tande nou. Mwen salye nou chaken a la glwa de Dye. E jodi a se yon reyèl plezi pou mwen kapab salye w, pou m di w bonjou, pou m di w bonswa, pou m di w tou ke Bondye beni w. E jodi a se yon plezi pou mwen kapab kite kèlke mo konsèy pou byenneme nou yo, pou sèvitè, sèvant nou yo, e ki toujou ap tande nou, e se ke mwen wè ke li enpòtan jodi a pou m ta kite yon ti konsèy pou ou a la glwa de Dye. Premyeman, nou konnen ke anpil moun e ap pale de sa ki rele vaksen. Men nou pa vin fè yon pakèt pale anpil sou li pou nou kapab di w sa w panse a se sa. Men nou vle fè yon ti pale sou li brèf. E gen anpil moun ki pè l, gen anpil moun ki di ke se 666. Men m vini pou m kapab di w non, non. Vaksen an pa 666. Okontrè, li se yon estrateji oubyen yon teyori. Yon teyori, m kwè ke lè w ale, pa egzanp, w al aprann jwe mizik, ebyen ou toujou, e anpil nan mizisyen yo, maestro yo, yo toujou fè w pase yon nonb de tan nan teyori. Teyori a, sètadi ke gen de fwa ou fè 3 mwa teyori, ou konn fè 4 mwa, 5 mwa tou, oubyen 6 mwa. Pa egzanp, si w ap fè 1 an ap aprann jwe gita oubyen pyano, yo konn fè w fè 5 mwa teyori oubyen 6 mwa teyori oubyen 7 mwa teyori. Men ou poko janm fè pratik. Ebyen, nou ta pran egzanp ke vaksen an se yon teyori, men se pa kò sa ki rele 666 la. Li se yon teyori. Se yon teyori pou w kapab wè kòman sa pral ye. Se yon teyori pou kòmanse konprann teren an e pou fè tout moun kòmanse konprann tou sa k pral vini toutalè. Men se pa kò 666. Paske jan Labib pale nou de 666 la, nan Apocalypse chapitre 13, li pa yon vaksen. Okontrè, li se yon chip. Se yon chip. An nou pran egzanp kounye a. Anpil kote y ap pale w de yon kòb. Anpil kote yo pale w de kòb elektwonik. Isit yo pale w de Pix. Sètadi tout sa yo se de estrateji. Se de teyori. Men se pa kò pratik la. Kisa k pral pratik? Jounen jodi a, gen kote yo mande w si w pa pran vaksen an, ou p ap ka rantre nan kèlke restoran. Sa rele teyori. Pou w kapab pran l, yo kòmanse fè w abitye ansanm ak teyori a pou lè w rive nan pratik la, pou w ka konprann sa. Anpil kote yo di w si w pa pran vaksen an, sètadi w p ap ka travay. Yo kòmanse ba w obligasyon. Men poutan, vaksen an pa tèlman yon obligasyon vrèman, paske li se yon teyori. Kisa k pral pratik la? Pratik la, se li ke nou pral di w la. Se sa ki pral rele 666 la. Yon chip, w ap gen pou pran l nan men dwat ou oubyen nan fwon w. Daprè jan Labib esplike l nan Apocalypse chapitre 13 la, sètadi ki se mak de la bèt la, se ke tout moun ki pran l, ki pa pran l, di-j, sètadi ke ou p ap ka ni achte, paske li pral yon pratik pou tout moun. Paske li di ke ni gran, ni piti. Se ke ou p ap ka ni achte. Ou te mèt pwezidan, si w pa pran l, ou p ap ka achte. Ou te mèt pastè, si w pa pran l, ou p ap ka ni achte ni vann. Paske se yon pratik pou tout peyi sou latè. Sètadi, fòk ou oblije sèvi avèk sa k rele mak bèt la, ki se 666, ki se pa yon vaksen, jan w konprann nan, y ap pral lage yon dòz nan kò w, men se yon chip pito. Tib sa se li menm ki pral sèvi kòm lajan. Se li menm k ap sèvi kòm tout sa w gen bezwen nan mond lan. Pou vwayaje se li menm, pou manje se li menm, pou travay se li menm, pou al lekòl se li menm, pou ka ale nan otèl se li menm, pou al lopital se li menm, pou ka fè tout sa ke w gen pou fè sou latè, fòk ou genyen sa k rele yon chip. Se li menm ki pral sa k rele pratik ke n ap di w la. Se yon pratik. Teyori a, sètadi ke yo moutre w ke yo ba w yon obligasyon. Paske nan pratik la, sètadi li pral obligasyon. Obligasyon. Ou te mèt pòv, fòk ou genyen l. Ou mèt fou, fòk ou genyen l. Depi w ap viv nan mond lan, fòk ou genyen yon chip ki demoutre ke ou se moun ki make avèk mak de la bèt la. Se ke ou te mèt tèt ou pa dwat, fòk ou genyen l. Ou te mèt malad, fòk ou genyen l. Paske se avè l pou yo opere w, sa rele yon pratik. Men nou vin di w, aprèmidi a, jodi dimanch la, nou di w ke vaksin an, se yon teyori. Nou pa konnen apre 1 an, 2 zan, 3 zan, ki sa l pral fè nan kò w. Nou pa di non li pa gen yon efè, petèt li pral fè. Nou pa di l, paske nou pa yon doktè. Men gen moun ki kwè ke se 666. Nou vin di legliz, nou vin di kretyen yo, non. Vaksin an pa 666, okontrè li se yon teyori, paske pratik la, li pral vini kòm yon chip. Sètadi chip sa, si w pa pran li nan men dwat ou, oubyen nan fwon w, sètadi ke ou p ap ka ni achte, ni vann. Ebyen se chip sa, yo rele mak de la bèt la. Se chip sa, yo rele l 666 la, nan Apokalips, ki di ke se non yon moun ke li ye. Men frè byeneme, m ankouraje w, m pa di w al pran vaksin, m pa di w sa, m pa vin di w sa. Men mwen vin di w ke vaksin an pa 666. Li se yon teyori, menm jan lè w ale e nan yon aprann jwe, sètadi gita, ebyen w fè teyori pandan 3 mwa, pandan 6 mwa, pandan 5 mwa. Se ke se yon teyori. Yon teyori, pratik la dèyè. Pratik la, li pral 666 la. Tout moun ki pa pran l, anben se kòmsi ou p ap ka egziste sou latè. Sèl moun ki p ap ka pran mak sa, se moun ki vle ale nan syèl. Se moun ki make avèk mak di Sentespri de Dye, mak letanp Sentespri a. Se moun sa ki p ap ka make avèk mak de la bèt la. E tout moun ki pa pran mak de la bèt, ou te mèt rich, ou te mèt pòv, ou te mèt prezidan, ou te mèt pastè, ou te mèt dyak, ou te mèt sa w te ye a, premye minis, ou te mèt sa w te ye a, ebyen ou p ap ka ni achte ni vann. Pratik la p ap gon kesyon ou te militè, sètadi ap gon kesyon de yon fòs k ap jere l, yon fòs mondyal k ap jere l avèk de satelit, keseswa kote w ye a, y ap gen kontwòl ou, paske fòk ou pratike sa k rele mak de la bèt. Men frè byeneme, mwen te pote konsèy la pou ou pou m di w ke 666 la, se pa vaksen ou wè y ap bay kounya, paske vaksen kounya, li sèlman yon teyori, sètadi ke pratik la, se li menm ki pral fèt nan yon ti tan. Nou pa konnen nan konbyen ane ankò, men li pral fèt nan yon ti tan. Sètadi ke menm si w tande lajan ap chanje, y ap pale w de pix, y ap pale w de laj kòb sesi, y ap pale w kòb sela, sètadi ke sa yo se de estrateji oubyen de teyori. Pratik la, li pral yon sèl kòb ki pral rele 666. Si w vle konprann li, ale nan Apocalypse chapitre 13, ebyen lè w rive, w ap jwenn mak de la bèt la ki se 666. Sètadi tout moun ki pa pran l, ou p ap ka ni achte ni vann. Vaksen an, menm si y ap ba w obligasyon, sètadi gen bagay yo pa ka fè vrèman. Mwen ankouraje w, mes frères bien-aimés, pa pè, pa krent. moun ki avè w la pi fò ke sa k avèk mechan yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye kache w. Se te sèvitè w, Pastè Jean Louis Etienne. Tchaw!